m vin la, m mande Alan kot timoun yo. M di Wilner timoun yo lakay se ou m vin wè. Ana di m pral mouri wi. M di m pral rele doktè yo pou ou. Doktè yo kite malere a soufri, l soufri, l soufri, l soufri, l soufri. Doktè yo pa fè anyen pou li, yo kite l soufri, trip li soti deyò. Oh! Mechan! Malad vin lopital, nou pa wè paran l, pran l mennen l nan sal operasyon, pran l mennen l nan sal operasyon, fè ijans, fè swivi pou li, lè paran l vini demen maten n a fè swivi, nou pa ka kite l ap soufri, nou kite trip li deyò, oh! Mezanmi! Sa se mechan sa! On moun ap soufri trip li deyò, eh, se imen w ye, se imen l ye. Nou pa ka kite l soufri jiskaske l mouri. Kan nou parèt la, y ap vin fè pòz, y ap vin fè pòz, y ap vin pran swen. Depi 9 è diswa, yon moun ap soufri. Depi 9 è diswa, moun ap soufri. Nou kite l mouri. Nou kite l mouri. Men kisa w ye pou moun ki mouri an? Li se bòfrè m, li se mari m, li se papa pitit mwen, li se tout pou mwen, e sèl li m genyen. Èske se sèl li ki mouri? M pa konnen, sa se pa m nan m ap jere. M pa konnen, sa se pa m nan m ap jere. M pa t la, m pa konnen. Men ni, trip li sot deyò. Yo kite l mouri. Yo kite l mouri. Bann mechan. Ou panse se de jèn sèlman k ap mouri? Yo kite l mouri. Non, li pa t ap viv, li pa t ap viv. Paske rezon an, paske depi yè swa, trip li pete. Men pito l te mouri nan swen paske. Pito l te mouri nan swen. Trip li pete, trip li pete, sa vle di tout palèt li sòti depi lè m ap mete l nan machin nan, m ap mete l nan machin nan. Trip li sòti ba. Yo te kite w opere, li pa t ap mouri cheri. Prezans mwen ba li mèt 4 sewòm. Yo te kite w mete l nan swen, li pa t ap mouri. Finalman, Yo te kite w opere, yo te mete trip la deyò, yo te mete sak kolektè pou li pa t ap mouri. Non men pa gen peyi. Se peyi sa ou tande ameriken dwa fè eleksyon. Jovenel dwa fè eleksyon, pa gen sekirite nan peyi. Yo te kite w opere, yo te mete sak kolektè pou li pa t ap mouri. Mechan yo ye. Si l te mouri nan swen, si l te nan swen, li pa t ap mouri. Te gen medsen, te gen medsen, te gen medsen. Ah, depi a minui al monte kabann yo kouche, kite l ap soufri Si l te nan swen, li pa t ap mouri, nou pa t ap pèdi l pou jodi a la. Se paske l pa nan swen. Se mechan. Jodi a la, mesye. Bon, mwen menm m pa konn pou ki rezon gen lopital sa la non mwen menm. Peyi a pa bon, mesye. Nou mèt gade l. M pa konn pou ki rezon. Medsen yo t al dòmi. Mesye al dòmi, mesye al monte kabann yo kouche. Depi 9 è di swa, malad nan men nou. Depi 9 è di swa, yon malad vin nan men nou, trip li deyò. E pa nan sal operasyon pou n kouche avè l. Ijans pa pou li non, paske trip li deyò. Anbasad ameriken sipoze ba peyi sa yon souf. Bay peyi yon souf mezanmi. Tout moun pa ka viv tankou esklav. Men Wilner! Men Wilner! Se peyi sa nou di ap gen eleksyon ladan. Men Wilner! Aktivite yo ap pran bal tout kote. Yè swa e de gri jenès nou sove. E mwen k mennen moun yo lopital. Gen yon moun ki pou sou plas misye vin mouri lopital. 8 moun pran bal. Ah mezanmi peyi a pa ka ret konsa, peyi a pa ka ret konsa. Abraham sètase, Jovenel ak tout anbasad ameriken ak tout Kanada, Lafrans, ba peyi a yon souf, tout moun vle viv tou. Se nou mete ensekirite nan peyi a, se nou k kontwole peyi a, gen pou kontwòl, mete yon seri de esklav mantal, nèg san skripil, san karaktè, san dinite, k ap dirije yon peyi jounen jodi a la gade eta yo mete yon peyi menn. Tout kote nèg yo pase yo fè masak, tout kote pase nèg yo tire moun, moun Bèlè pa ka viv. Avwe yè m al fè cheve m bò lise Petyon, lè m gade m wè gwo nèg a zam e yo k ap bay lalwa nan peyi a pase ak gwo zam nan figi tout moun, mete tout moun kouche yo pran 3 moun y al avè l. Moun sa yo pa legliz y al mete yo, pa lekòl y al mennen yo. Al tire yo, men yon peyi ka fonksyone konsa mezanmi? Peyi pa ka fonksyone konsa, yè 2 vilijen, yè m sèl yè m manke mouri 2 fwa. M ap sot Channmas m antre lakay mwen e nèg yo fè yo devan epi yo fè masak. M mennen 8 moun lopital. Yè apremidi vè 3 zè m al bò katedral m al fè cheve m, m al fè chas anba mwen. Lè m gade gwo nèg a zam, zam fann fwa vin pran 3 moun nan figi tout moun y al fize. On peyi pa ka ret konsa menn. Hein? On peyi pa ka ret konsa mesye. Nou pa pran pou li pran nou, li depoze nou. Li fè dosye pou nou, sèl bagay li fè ba nou chak yon sewòm. Men sa vle di medsen, pa janm gen medsen ki fè entèvansyon sou nou? Non, yo te voye nou fè radyografi. Lè sa yo pran radyografi a. Lè pou yo ta panse nou, mis ki t ap ede nou an, di nou, doktè yo sot nan operasyon, y ap repoze. Enben, lè y ap repoze a, yo vin kote nou la a 8 è maten. 8 è di maten yo resi rive? Wi, yo resi vin kote nou. Vwala. Kounye a yo panse w depi yè swa? Wi, si yo te panse nou, bòs Wilner pa t ap mouri paske nou vin ansanm. Yo te lage l nan chanm deyò pou kò l. Lè nou tande l ap pale, di mennen l ba nou. Si yo te gade l, li pa t ap mouri. M di avoka m paske se li menm pot plent. Chak sa m genyen li menm pou m di. M pa gen lòt moun pou m di. Bon, men bòs Wilner se ton pwòch ou, ou malgre ou piti pou. Non, bòs Wilner moun peyi m. Men nou byen sou lali. Se li menm ki konn avè m. Pa gon lè bòs Wilner pa avè m. Se bòs Wilner k tout mwen, nenpòt pwoblèm m genyen, se bòs Wilner m di l. Kounye a m pa gen ankò. M pa gen moun pou m di, m pa gen moun pou m rele.